Misye pral kraze peyi a. Yo, sa w konnen k pase menn? God have mercy upon us. Pa m ki gon poul menn. Men poul la kouve 5 ze. Ou konnen poul e sou 21 jou yo kale. Kounye a la, lè li kouve 5 ze. Sou 21 jou, lè n gade, lè n al gade anba vant poul la. Lè n gade nou wè l kale 3 ti poul, 2 ti chen menn. Nan 5 ze l kale 3 ti poul, 2 ti chen. Poul la ki kale 3 ti poul, 2 ti chen? 2 ti chen menn. Kounye a la menn, nou t al gade sa nan jodi, nan maten, nan apremidi lè n al gade, o, o, poul la fè kòlè l manje toulède ti chen. Li kite 3 ti poul. Kisa poul la fè? Li manje toulède ti chen yo, li kite 3 ti poul. Ah, m pap di w. M pap di w manti non menn, m pap di w manti. Ah, monchè. Yo, e menm jan menn, pandan m al nan mache, m al nan mache anba menn. Ou wè ki mache? Mamirann, Mamirann. Mamirann. Yo, m al achte yon kochon. Pandan m ap moute avèk kochon an frè m, men m wè gon chat, ki mal kochon sa menm? Femèl. Pandan m ap moute avèk kochon sa frè m, m wè yon chat ap swiv mwen. Men m pa okipe chat la. Yo, poutan chat la kòmanse manje kochon an depi nan ke rive nan tèt. Oh oh! Sa chat la fè? Kòmanse manje kochon an depi nan ke rive nan tèt. E lè m rive, e lè m rive lakay la baz m wè kòd l ap kenbe nan men m sèlman. Moun pa dakò, mwen te ve wi. I don't care.